Cheri, men pitit gason wi. Talè chouchou. Ok. Oh, kisa sou ou la? Kòm te di ou pa met bagay sa yo sou ou? Cheri. Gadon koze mesye. Anfòm wi manman, e ou menm? Ou pa menm salye moun menm lè. Sak sou ou la? Ah papa, depi lontan ou gen abitid sa papa? A vle di pou sa, e sa pwoblèm ou? Èske m pa t konn abitye mete yo? M pa dakò lè w ap met ti bagay sa yo. Ou pa t konn kontan lè m mete yo? M pa vle w mete yo. Ou pa vle m mete yo ankò? Bon, tout yè m ap mete yo. Sa e bagay lè mwen menm avè w nou nan kay la, men gon moun nan kay la, ou pa sipoze ap mete ti bagay sa yo. Menm ke se pitit ou ye? Menm ke se pitit mwen. Ti bagay sa yo m pa vle wè yo sou ou, m pa vle wè yo mwen menm. M pa vle wè yo. Ok, vin m al montre w chanm, vin m al montre w chanm m te prepare pou ou. Bon, m pa konprann, kòman w ap gad dèyè madanm mwen konsa? M pa konprann, m pa konprann kòman w ap dèyè. Pitit gason. Wi manman. Mèt relax wi, sa e chanm ba ou pou dòmi. Ban m di w, sa se yon plaka, ou mèt mete malèt ou anndan sa tande. Mèsi manman. Manman kòm m fatige li ta, kilè l ka ye kounya la? Li gentan 7 è pral nan 8 è. Ebyen m ap fè yon ti kouche manman. Enben kouche non, repoze w. Bòn sware manman. Dakò, bòn sware. Dakò. Hey! Mele m mele avè w nan kay sa la. Kote ye, yon kesyon m poze w wi. Ki bò pou m ye? Si m pa anndan chanm nan, m nan kwizin nan, si m pa nan kwizin nan, m nan douch lan, si m pa nan douch la, m nan sal a manje a. Si m pa nan sal a manje a, m nan salon an. E vre? Non, se pa. Epi kisa w sot fè nan chanm pitit gason m nan la? Cheri ou serye? Èske sa w ap di yo ou serye nan yo? Sèl bagay, sèl bagay, m ka koupe yon zòrèy w isi a. W ap koupe zòrèy mwen, w ap koupe grenn ou. Sèl bagay, m di w retire ti bagay rad kout sa yo sou ou, ti bagay vlen rad sa yo. M pral kòmanse boule yo depi aswè a m pral kòmanse boule yo. M pral met gazolin sou yo, alimèt m boule yo. Ou pa ka just mete m deyò lakay ou an fini? Mete m deyò. E timoun ki ret avè w? Mete m deyò fini. M ba w vag tande. M ba w vag. M ba w la. M ba w la. Si w vle. On moun tout bagay jalouzi, pwòp pitit ou wap fè jalouzi pou li, pwòp pitit ou, sa vle di pou pitit ou lap mal pranl anndan kay la, atansyon m pa fout pati m kite kay sa ak tout ou menm a pitit ou an la, wa fè manje ba li, wa fè manje bay tèt ou. Bay kouran, yo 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 bay kouran. M ba l ou. M ba l ou, mache. Mache, m ba l ou. M ba l ou. Ey, ou pa konn kibò w ye la? Kote m ye? Se pa Ayiti w ye la. Se pa Ayiti w ye la. Sa e Sendomeng ou ye la. M pral wonfle w anba baton. Touche kò w. Aprann se pa Ayiti w ye la. Met w ajenou la. Met w ajenou. Yo bay kouran, kote yo vin bay yo bay kouran sa? Ou fenk vini ou gentan ap maltrete, maltrete kò konsa nan yon afè bay yo bay kouran, bay kouran. Ti nan nèg la manke kraze kabann nan nou afè yo bay kouran wi. Se pa Ayiti ou ye la. Preview.